Bondye beni nou la fami, kòman nou ye? Nou anfòm, mwen espere nou byen avèk gras Senyè a. Amèn. Romen 8, 31, Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Amèn. Si Senyè a pou nou, kisa k ka rive nou? Anyen mal pa ka rive nou. Sèlman met konfyans nou nan Senyè a, epi l ap kanpe pou nou. Se li menm ki di frape, l ap louvri pou nou. Mande, l ap ban nou. Si nou fè sa avèk lafwa, avèk asirans, nou konnen l ap fè l pou nou, paske Bondye nou an pa janm bay manti. Li se premye e dènye. San li menm, anyen p ap mache byen. San li menm, tout bagay fè nwa. Tout bagay p ap parèt klè san Jezi, san Bondye nou an. An nou fè l konfyans, an nou mete lafwa nou nan li menm, epi l ap ban nou sa nou mande yo. Fòk nou tann, wi, lè nou mande, fòk nou tann. Fòk nou mande avèk lafwa, avèk asirans, epi n ap tann lè l reponn nou. Amèn. Si w wè l poko reponn ou, se paske li poko vle. E si l wè li p ap bon pou ou tou, li p ap ba ou l, li p ap reponn ou. An nou fè lafwa, avèk lafwa, n ap wè grandè Bondye nou an. Nou pral chante 5 kreyòl pou nou, a la glwa de Dye. Moun ki mete nan Jezi yon konfyans ki san mezi, yo kapab pa janm tonbe, delivrans yo asire. Si nou konnen delivrans nou e nan Senyè a li asire, an nou kontinye fè lafwa, an nou kontinye fè travay li a la glwa de Dye. Gras Bondye kouvri nou frè m ak sè m yo, la fami. Kenbe fèm, kenbe la. Amen. Moun ki mete nan Jezi yon konfyans ki san mezi, yo kapab pa janm tonbe, delivrans yo asire. Ak konfyans na va mache, ak konfyans na triyonfe, ak konfyans jiska lafen. Bondye va louvri chemen, ak konfyans nou va mache. Kout ke kout pèsevere, Jezi Kri fè nou pwomès, li ak nou nan tout detrès. Ak konfyans na va mache, ak konfyans na triyonfe, ak konfyans jiska lafen. Bondye va louvri.